Bonjou Ayisyen, bonjou konpatriyòt. Gade, prete m yon ti tan nan tan w genyen pou nou fè yon ti kominike. E menm kominikasyon sa, m kwè li ka yon opòtinite pou mwen, pou ou, pou frè m, pou sè w, pou manman w, pou manman mwen, pou tout zantray nou yo, pou Ayiti, Toma. Li kapab yon opòtinite, li kapab yon kle si nou itilize li nan bon sans. An nou pale de Ayiti. M konnen chak grenn Ayisyen se yon konpatriyòt. Paske li difisil pou wè yon Ayisyen pa renmen Ayiti Toma. Kèlkeswa andwa ke Ayisyen an ka ye. Menm lòske se Ayisyen ki an Ayiti, li renmen Ayiti malgre bagay yo difisil, malgre yo nan mizè, yo pa ka manje, malgre yo nan ensekirite, li renmen peyi l. Kèlkeswa Ayisyen an ta Ozetazini, kèlkeswa Ayisyen an ta o Brezil, kèlkeswa Ayisyen an ta Kanada, l ta Chili, kèlkeswa andwa ke Ayisyen an ye, li renmen peyi l. Paske Ayisyen se yon nasyon ki valorize peyi l anpil, anpil, anpil. Donk, m konnen pandan m di sa, gen moun k ap di, Ayisyen valorize peyi l anpil, anpil, poukisa peyi a rive lan stad ke l ye la? Kote tout koukouj klere pou zye w. Ebyen, m ap di nou ke nou ka itilize kominikasyon ki se yon kle pou nou kapab jwenn yon solisyon. Paske de nos jours, nou kapab di nou prèske pèdi tout valè sosyal nou yo, valè ekonomik, valè edikasyon, tout valè kiltirèl, nou prèske pèdi tout bagay yo nèt an Ayiti. Men, m vle di nou ke nou pa dwe dekouraje, paske toujou genyen esperans. Nou sonje ke nou te fè revolisyon 1804. Li te ban nou yon gran fyète. Men revolisyon sa a, li dwe kontinye nan yon lòt fason paske le monde évolue. Si mond lan evolye, nou pa dwe nou menm rete an aryè, nou dwe mache avèk le tan. Donk nou bezwen yon lòt revolisyon toujou. Men revolisyon sa a nou bezwen an, li kòmanse wi deja. Li kòmanse depi avan 86. Paske daprè listwa, avan 86, se pa de sèvo k pa mouri pou revolisyon sa a nou ta bezwen an. Gen anpil sèvo ki mouri nan Fò Dimanch. Gen anpil sèvo ki mouri nan tout sans. Men lit la te kontinye. E aprè 86, gen anpil sèvo ki tonbe. E nou kapab itilize de pèsòn ki gen, ki ban nou anpil oryantasyon. Kòman nou menm nou kapab wè Ayiti nan yon lòt fason. Nou gen moun, nou gen moun valab an Ayiti wi. Nou gen moun valab an Ayiti. Mwen, mwen kwè sa. Paske mwen menm, mwen pase tout tan m Pòtoprens. Men gen yon inivèsite ke m pa t janm neglije al ladan l, byen ke m te toujou al nan lòt inivèsite, men gen yon inivèsite m pa t janm rate. Se inivèsite Channmas la. Kote ki genyen ti ponyèt, kote ki genyen anpil lòt nèg k ap bay oryantasyon. E nan politik, nou genyen nèg ankò. Nou genyen nèg ki ban nou anpil oryantasyon e ki ouvri zye nou e ki fè nou konprann reyèlman kòman nou kapab sòti tèt nou. Ki pwoblèm peyi a? Pwoblèm peyi Dayiti, li pa yon sekrè pou pesonn Ayisyen. Pwoblèm peyi Dayiti, nou konnen l, nou idantifye li. Kounye a kisa nou bezwen? Nou bezwen pran konsyans e kontinye kominike avèk tout moun de bouch an bouch, avèk tout timoun yo, poutèt pou timoun yo yo menm ka byen enbi de pwoblèm peyi Dayiti genyen. Epi pou nou konnen ansanm kòman nou kapab fè yon lòt revolisyon. Men revolisyon sa a, li gen dwa pa gen anpil san, byenke pa gen revolisyon ki pa gen san, men l ap plis baze sou revolisyon mantal, konpòtman, tou sa. Peyi Dayiti, pwoblèm peyi Dayiti, pou m ka fè yon ti pale sou sa, byenke anpil moun deja konnen l. Li se, ou wè Ayiti se yon peyi mizè. Mizè peyi Dayiti se yon mizè pwograme li ye. Nou genyen moun ki ouvri zye nou lan politik an Ayiti. Paske nou gen nèg sèvo jiskaprezan an Ayiti. Ke m pa bezwen site non, men m ka ba w yon flach pou m fè w konnen. Kèlkeswa nenpòt nèg sèvo ki se yon vrè patriyòt ki di li vini pou l delibere Ayiti, w ap wè nèg sa a, li p ap ka fè 5 an sou pouvwa. Sa se yon sekrè m ba nou. Mizè peyi Dayiti se yon mizè ki pwograme, premyèman, avèk Lèzetazini. Kote, depi lè nou te fin pran endepandans, sa pa t janm fè Etazini byen. Sa pa t janm fè Etazini byen. N ap gade nan 1915, ki sa yo fè? Peyi nou t ap byen mache. Pa t gen okenn pwoblèm nan peyi nou. Ki sa yo fè? Yo anvayi Ayiti, nan lamarin ayisyèn. Kòm nou konn istwa sa deja, yo tiye Chalmay Peral, Rosalvo Bobo, tout moun sa yo t ap lite. Donk sa yo se istwa nou dwe konnen ke nou konnen deja. Poukisa yon peyi t ap byen mache, ou anvayi l? Pandansetan, ou kraze militè ki te la, ou mete pwòp militè pa w. Ok, sa se yon kesyon. N ap sonje aprè endepandans nou te genyen, mwen pi kwè se twazyèm oubyen katriyèm prezidan Lèzetazini, ki se Franklin Delano Roosevelt, ki fè yon deklarasyon ki di ke nasyon sa, nasyon nèg sa, ki pran zam a la men, ki fè yon revolisyon kont lame fransèz ki te pi pwisan nan moman sa. Donk nou dwe pran anpil prekosyon avèk nasyon sa. Le jou nou kite nasyon sa ini, y ap yon pwoblèm pou nou menm, pou Lèzetazini Damerik, paske yo tou pre nou an. Nasyon sa ap yon pwoblèm pou Lèzamerik. Donk, menm Franklin Delano Roosevelt sa, li di konsa nou dwe pa janm kite nasyon sa ini, paske le jou nou kite l ini, l ap yon pwoblèm pou nou. Ebyen, deklarasyon sa, li pa yon senp deklarasyon. Li rete kòm yon sòt de lwa, ki pa yon lwa non, men li rete kòm yon sòt de dekrè entèn anndan Mezon Blanch, kèlkeswa nenpòt prezidan ki monte pou li aplike l. Nou t ap gade nou wè Obama ki se nèg, ki te prezidan, li pa t vizite premyè nasyon nwa. Gen moun ki di Obama se yon trèt, se ipokrit paske li vizite anpil peyi men l pa vizite premyè nasyon nèg, premyè nasyon nwa, m pa vle di nèg paske nèg la vle di yon lòt bagay. Donk mwen menm mwen pap kritike Obama ki pat vizite Ayiti ki se premyè repiblik nwa. Paske Obama m konsidere l kòm yon moun ki pa ipokrit paske l konnen menm lè li vizite Ayiti li pap kapab chanje e pwoblèm Ayiti. Paske se yon mizè ki pwograme, ou dwe sou depandans. E depandans lan, Lèzetazini vin wè enpòtans depandans, dominasyon an. Li wè kote ekonomi l tou. Paske Etazini li pa yon nasyon ki fè byen a Ayiti. Etazini fè Ayiti anpil mal. Premyèman yo tiye kochon kreyòl nou ki se te baz ekonomik ayisyen. Paske lè yon manman, yon papa vann yon kochon, 2 kochon kreyòl, kòm nou konn sa, li te sifi pou l te peye lekòl pou 5, 6 timoun. Poukisa Lèzetazini vini, li tiye tout kochon kreyòl nou yo, li voye kochon blan ba nou? Poukisa li anvayi nou avèk poul, poul blanch? Si l te renmen nou vre, se sa l t ap fè nou? E pi devan, kisa l fè? Lè l fin itilize Jean Claude Duvalier, ki te yon, m pa vle site, m pa vle site sa, ki te yon moun avèg, ki te yon diktatè, pou l te kab, kòm etan diktatè, pou l te kapab pwoteje pouvwa l, li te soumèt a Etazini kèlkeswa nenpòt sa Etazini te mande l. Ebyen, sa k vin pase? Lè l fin tiye tout kochon kreyòl, m pi kwè sa rive 83, lè sa m sonje tout chante yo te mete deyò, machin t ap pase, yo te di pote kòd, pote kòd pou yo mare kochon, kochon poko mouri, yo pote kòd pou yo mare kochon, on li Jan Boje ki pa vle mache devan dèyè, sa k pa vle mache, y ap fè sa yo vle. M sonje sa, lè sa mwen te jenn ti gason. Donk kounye a la, mwen genyen 46 an. Le 25 janvye ap fè m 46 an. Donk pou montre w mwen gentan viv anpil bagay nan istwa Ayiti. Tout dechoukay makout mwen viv sa. Donk, pou montre w Ameriken toujou itilize diplomasi o pwofi de li menm, o pwofi de enterè l, o pwofi de sosyete l. Ebyen, li itilize sa pou l kapab detwi kochon nou yo, menm diplomasi a, depoz aprè ke Jean Claude Duvalier fin detwi kochon, ebyen li vini li di Jean Claude Duvalier ou dwe kite peyi a paske nou menm Lèzetazini, usa, nou se demokrasi, nou an favè la demokrasi, ou menm w ap bay yon jesyon ki pa bon paske ou konpòte w kòm diktatè, ou dwe kite peyi a tèl lè. Jean Claude te genyen pou l te rache manyòk li pou l te ale. Ebyen, lòt prezidan ki te vin vini yo, nou te genyen François Manigat, ki te se yon sèvo, yon valè. Donk, li menm, Ameriken te itilize l toujou pou l te mande l konbyen pri pwodui alimantè w yo lakay ou peyi bagay sa yo, konbyen yo koute, diri, farin, mayi, spageti, tout bagay sa yo. Ebyen, li fè lis, li bay pri yo. Etazini di konsa, ou pa panse l ta bon si nou te ka ede Ayiti e pou yo te ka achte bagay yo mwen chè, pa egzanp, si bagay la vann 10 goud, Ayisyen ap ka peye l 3 goud. Ou wè yon diplomasi Etazini itilize sou nou pou l kapab kraze pwodiksyon nasyonal nou? Ebyen Maniga wè sa bon, li aksepte l. Donk, lè Maniga fin siyen l, menm Etazini sa li itilize diplomasi, lame, kont Maniga, yo ba l koudeta, epi Nanfi vin pran pouvwa. Se sa k fè, kòm Maniga te gentan siyen pou pwodiksyon nasyonal usa a rantre Ayiti, donk, li vini egzakteman sou Nanfi. Se sa k fè yo te rele diri a diri Nanfi. Donk, depi lè sa, sa k vin pase? Yo kraze pwodiksyon nasyonal konplètman. Paske Ayisyen yo jwenn pwodiksyon nasyonal, bagay, pwodui alimantè a ba pri. Yo anvayi l. Yo pa achte sa ki pwodui lakay nou ankò, malerezman. E menm moun andeyò k t ap pwodui, t ap kiltive, yo vin pa kapab kontinye kiltive ankò paske pou yo siviv, yo oblije koupe bwa pou yo fè chabon, pou yo kapab gen lajan, pou yo kapab achte lwil, pou yo kapab achte lòt pwodui. Se konsa, neglijans lan vin kontinye, kontinye, enfliyans lan kontinye, kontinye, jiskaske Ayiti pa pwodui anyen ankò. Nou pèdi sa k rele pwodiksyon nasyonal nou. Nou pèdi sa k rele valè moral nou. Paske nou gen anpil nèg ann Ayiti ki kite yo enfliyanse e pou pouvwa, ki kite yo enfliyanse pou yon viza ameriken, yo kite yo enfliyanse pou yon rezidans ameriken, panse ke lè w rive Etazini se yon paradi. Donk, akoz de sa, yo prè pou yo rele tèt yo politisyen, epi pou yo chèche tout sòt de opòtinite, menm lòske nan bon sans, nan move sans, o pwofi de yo menm avèk pwòp fanmiy yo. Epi lè sa moun nan vin tounen yon anti konpatriyòt, lè sa moun nan vin tounen yon egoyis, donk moun nan vin pa wè peyi ankò. Depi w ap viv, se sèlman tèt ou avèk fanmi w w ap wè, ou pa moun non. Ou pa moun. Donk peyi Dayiti li gen yon gwo pwoblèm. Premyèman, Lèzetazini li itilize nou kounye a kòm mache li. Ayiti, se la yo voye vann zèl poul, pye poul, spageti, lwil, diri, sik, tout bagay. Ekonomi ameriken an, ou pa ka manyen l, ou pa ka manyen l kounye a la. Ou pa ka manyen l pou di ou pral kraze ekonomi, mache ameriken an la. Si w di w pral kraze mache ameriken an la, ou p ap kapab fè 5 an w lan sou pouvwa. E nou gen yon lòt moun ki apiye mache ameriken an Ayiti, ki se sektè prive ayisyen an. Sektè prive ayisyen an, ke l vè ou non, li genyen majorite milat ki ladan li. Nou ka menm di 98 pousan moun ki lan sektè prive ayisyen an se milat yo ye. Nèg sa yo, yo pa pran konsyans ke yo te ka genyen plis ke sa y ap defann nan la, si yo te envesti nan pwodiksyon nasyonal. Olye ke yo te al lakay ameriken pou yo te al achte pwodiksyon nasyonal yo pou yo vin vann Ayiti. Solisyon Ayiti, li antre, li lan men Ayisyen. Li lan inyon. Le jou milat yo ini avèk senserite, avèk vrè politisyen ayisyen, mwen di vrè politisyen ayisyen paske gen vrè politisyen ayisyen ankò ki sou beton an, ki p ap bese tèt devan blan. Nou genyen jiska prezan. Nou genyen vrè politisyen ayisyen. Nou gen valè, valè sa yo, e pa tout moun k ap dekouvri l, e pa tout moun k ap konn valè sa a n ap pale la. Si w poko ka rive lan nivo pou konprann oryantasyon yo ba nou an, ou p ap janm ka konprann valè genyen an Ayiti yo jiskaprezan. Nou genyen la. Menm etidyan yo, nou genyen de vrè etidyan an Ayiti ki ke Ayiti bay. Nou gen anpil sèvo an Ayiti jiskaprezan. Ou menm ou se yon valè, ou menm ou se yon sèvo. Paske m konnen gen anpil Ayisyen ki sensè, gen anpil Ayisyen ki vle chanjman reyèlman pou peyi yo. Tout Ayisyen ki nan peyi etranje ta renmen rantre lakay yo, pou yo chita avèk fanmiy yo, pou yo ale nan mango, pou y al manje kann, pou y al benyen nan rivyè, monte bekàn, rele ti medam yo, fè ti lago, paske an pwovens pa gen limyè, se lalin ki genyen. Jiskaprezan nou te ka fè ti lago kache. Nou gen yon pakèt valè an Ayiti ke nou pa jwenn nan peyi etranje. Nou gen yon pakèt bagay. Peyi a li manke, li manke Ayisyen ki deyò yo. Donk nou pa ka kite yon ti gwoup moun ap kraze peyi a avèk bèl diskou. Pandansetan, pèp la ap plonje plis lan labou, lan mizè. Peyi a li rive lan yon moman li santi san. Peyi a rive lan yon moman li santi kri, li santi san. Anpil krim. Anpil krim. Menm moun ou vote, ou fè konfyans, men yo benyen lan san. Menm jan Boukan Ginen di l, simityè plen moun, simityè plen moun o, se pa Bondye k kreye, se pa Bondye k mete yo. Donk li lè li tan pou nou reveye konsyans nou. M sonje Master Dji lan te fè yon mizik Haitian Raga, li di il faut réveiller la conscience noire. Donk nou bezwen reveye konsyans, konsyans nwa. E pa gen lòt fason nou kapab reveye konsyans nou an ke atravè rezo sosyo yo. Lekòl la li se yon, li se, lekòl la nou ka itilize l tou pou nou fè sa. Men nou kapab itilize tou rezo sosyo yo pou nou reveye konsyans nou. Paske nou kapab fè dezyèm revolisyon sa, ki se revolisyon mantal la. Lè tout timoun yo fin konnen istwa, lè tout timoun yo fin dekouvri pwoblèm peyi Dayiti, donk nou kapab kreye de estrateji pou nou wè kòman nou ka fè nèg anwo avèk nèg anba pran konsyans. Paske, an reyalite nou se yon sèl. An Ayiti pa genyen sa k rele, sa k rele milèt la li pa egziste. Dayè milèt la ki sa l vle di? Li, milèt la vle di pitit esklav ke blan te e, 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 te, te pwofite manman yo. Ba kòman m te ka di sa? Ke blan te fè kadejak sou, sou manman yo. Se pitit esklav ke blan te fè kadejak sou manman yo. Milat se sa l vle di. Donk, an reyalite nou te gen dwa di, Ayisyen ki po klè yo avèk Ayisyen ki pi nwa yo, an nou met tèt ansanm pou nou wè kòman nou te ka chanje Ayiti. Si nou te kapab sispann al achte pwodiksyon nasyonal nan peyi etranje pou nou grese usa ekonomikman, epi pandansetan nou menm Ayiti pa gen okenn, pa rantre anyen nan sa. An nou wè si chak moun, chak ti wouj sa yo, ti po, po klè sa yo, sektè prive yo, kòman nou te ka pran, kòman nou te ka divize antre nou menm, nou chita avèk yon gouvènman reyèl, yon gouvènman ki bon pou Ayiti. Nou di konsa, n ap voye 5 nèg sektè prive Latibonit pou envesti nan diri, n ap voye, n ap voye 5 nèg sektè prive Okay pou envesti nan mayi, pwa, n ap voye 5 nèg nan Akayè pou envesti nan bannann, n ap voye 5 lòt Pòdepè, n ap voye Okap pou nou wè kòman nou kapab pwodui, pou nou kapab tounen avèk pwodiksyon nasyonal nou. Gade sa Sendomeng fè, Sendomeng envesti nan tout bagay sa yo. Si yon pèp ou pa ka bay peyi ou manje, ou pa ka ba, ou pa ka, ou pa ka, si yon prezidan, yon peyi pa ka bay pitit li manje, donk li prèske pa yon peyi, menm jan premye minis ayisyen an di l, Jouthe. Donk, pwoblèm nan se pa pèp la, pwoblèm nan se moun k ap dirije a avèk moun k ap fè komès avèk Lèzetazini yo. Donk, an nou bat pou nou wè si nou te ka fè yon lòt revolisyon mantal, reveye konsyans nou, Ayisyen. Paske nou kapab, nou kapab, paske te gen lòt peyi ki te pi mal pase nou, dapre, dapre, dapre lèzistwa. Donk nou kapab fè yon lòt revolisyon mantal, ekonomik, sosyal, politik, paske nou se premye, nou se premye pèp endepandan nan mond lan. Nou kapab, nou kapab genyen plis fyète devan etranje si e sèlman si nou rekonstwi Ayiti avèk senserite, nou pa chèche enterè pèsonèl, men nou chèche enterè pèp, peyi avan tou. M garanti nou, tout Ayisyen ap retounen nan peyi yo pral envesti. E menm moun ki genyen lajan an Ayiti, nan sektè prive, ki pa ka mache alèz kote yo vle a, yo, y ap kapab mache kote yo vle kounye a la. Paske mwen menm mwen nan peyi etranje, mwen wè dè milyonè k ap mache tout kote yo ye, tout kote yo vle, sou plas piblik. Mwen te gen yon patwon, detanzan, milyonè, miltimilyonè. Se yon japonè li ye. Miltimilyonè. Li konn pran m nan travay li, li ban m woulib, li mete m lakay li, li mete m lakay mwen. Yo viv lavi a trè senp, san okenn presyon. E moun pa konnen si yo milyonè ak si yo pa milyonè tou sa, paske tout moun ap travay. Ayiti ka konsa. Donk, sa se yon ti pale mwen fè avè nou. E nan pwochen entèvansyon an, m panse n ap ka pale plis. Donk, ou menm ki gen kòmantè, ou ka kite kòmantè ou. Ou menm ki genyen kèlkeswa sijesyon, ou ka pote sijesyon w sou sa m di a. Ansanm ansanm nou kapab jwenn solisyon pou peyi Dayiti paske sa li konsène w, li konsène m, li konsène manman w, li konsène manman m. Paske Ayiti se manman nou tout li ye. Mwen menm k ap pale a, mwen se yon pitit Tousen Louvèti, Desalin. Ou menm tou. Donk ansanm nou kapab fè yon bagay pou Ayiti. Men se lan dyalòg, se lan kominikasyon pou nou kapab reveye konsyans nou an etanke nwa. M kite w, a byento.